Madanm, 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 pase m deodoran, pase m deodoran. Mwen m pa nan vann a gason. Nou pa manyen komès, nou pa manyen komès nou. Konbyen zoranj ou vle? Konbyen w vann zoranj yo, madanm? 2000, 2500. Vye ti bagay piti sa, w pa gen pi gwo? Anben kite m ale. Non, ok, m bezwen 2000 ti zoranj, pase Revann nan komès mwen. Men pa pi a m gen non, se achte m achte pou m revann wi. Men madanm, fò pa. Pa manyen komès mwen, m pa gen chans a gason dematen, pa manyen komès mwen. Kòman w vann, kòman w vann ti pòm? Pa manyen komès la mesye, m pa renmen sa, m pa gen chans a gason, m di w m pa vann a gason. Ebyen mwen pral achte, mwen pral manje l wi madanm. Kòman w vann ti zoranj piti sa yo? Yo pa piti. Yo medio, medio. Ou wè? Yo medio, yo pa konn wè ti bagay piti. An w al nan mache a, ti bagay sa yo sèlman w pran mache. W ap achte. Ebyen vann mwen de a pou konbyen? M ap ba w de pou 5000. Ebyen kale youn pou mwen, kale youn pou mwen madanm, kale youn pou mwen. Bon m di w, m toujou wè w ap pase la. Kale l tankou zoranj si oubyen kale l tankou zoranj pou mwen? Oh, si w kale l tankou zoranj si l pral ban m bòkyè madanm. Kale l tankou zoranj pou mwen. Mwen fèt vin nan kòmès la bèl ti piti. Ou konnen yo te mete. Mwen wè w toujou ap pase la, ou fèt vin ret nan zòn nan ti cheri. E se bon m fè vit, m gen anpil kliyan k ap tann mwen la. Ebyen cheri m ka pale avè w cheri. M toujou ap pase la, ou se yon bèl timoun m pa rayi w non. Kijan w rele? Kijan w rele ti cheri? Kijan w rele? M ap pale avè w, pale avè m non cheri. Non, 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 mesye, Judeline mwen ye, Judeline. Non pa m se James. Dat mwen bezwen konn non pou mwen. Pa gen chans a gason. Ki w fè pa gen chans a gason? Gade. Male. Ki w fè pa gen chans nan gason? Pa gen chans a gason pitit, pa gen chans a gason. Ki mesye, yon bèl timoun tankou mwen, ou gen dwa pa gen. Tankou mwen, gason toujou ap kouri pou mwen. Ebyen gason ki pa eklere k ap kouri pou yon bèl fanm tankou w cheri. Ou m pa pou mwen poukisa m pral kouri pou w la. E konsa m toujou kòmanse avè m. Cheri, ou gen mari cheri? Hein? Èske w gen mari? Sa k te k mouri kite mari mwen, m pa gen mari. E granmoun ou e granmoun mwen ye. M pa ka nan kacho, m ap viv la pou kont mwen. M gen setan Chili, m gen setan m pa janm gen madanm. Men ou te vin rebati Chili, setan w gen Chili? Wi, m ta renmen fè, m ta renmen fè, anpil tan. Wi, m ta renmen fè eksperyans lan, plase avèk yon fanm nan kay. Sa w panse cheri si m ta vin plase la avèw? Pap gen pwoblèm, depi m jwenn yon moun k ap okipe m, k ap ban m tout sa m genyen, m pa. Oh, cheri, 1 milyon pèso m ap touche wi. Oh, 1 milyon pèso. Sa pa kòb la non cheri, 1 milyon pèso m ap touche cheri. Wè si w vle la, kounye la w mèt al pran bagay ou vin plase avè m. 1 milyon pèso m ap touche wi. Ou di m al pran bagay mwen pou m vin plase avè w? Non fò m ta gen yon ti kanntè. Pou fè ti kanntè a menm? Ti kanntè a pou m al chache timoun mwen yo, èske m ka kite yo nan kay la lè bon m pap ka kite yo nan kay la. Fò m al pran timoun yo paske yo dezòd anpil, fò m al pran timoun yo. Mwen menm di w la fò m al pran timoun yo. Men ou pa di m si w gen timoun non. Konbyen timoun ou genyen menm? Men ou pa t poze m kesyon an tou non. Konbyen timoun ou genyen? Men si w te poze m kesyon, poukisa w pa t poze m kesyon an? Men konbyen timoun ou genyen menm? Mwen byen pran swen w, ou pa bezwen pè non. Konbyen timoun ou genyen menm? 9 edmi m genyen. M pap ka non, m pap ka non. Ou pap ka? M te peye w deja? Ou te peye m. Gade lamonnè, gade lamonnè. Ou pa ko ban m kòb ti kanntè a pou m achte timoun mwen m plase. M pap ka plase ankò cheri, m pap ka. Fò goumen ou pap ka. On erè, se yon malantandi, yon malantandi. Mwen gen madanm wi, madanm mwen Ayiti la. M pap ba w manti. M tou fin vann. M pral chache timoun yo m di w. E sa m di. Ou pap ka. Men mwen k ap vini, madanm mwen ap vini. Cheri, m pap ka plase ankò. Timoun yo m pral chache. Chay!